So, ann plonje nan EP a, an fèt. E mwen wè w tou avèk L1 ki pratikman on jèn atis ki nan menm tranp avèk ou, ki ap fè gwo siksè jisteman. Kòman, bon, premyèman, anvan menm kolaborasyon, èske ou te zanmi misye anvan? Èske nou te gen kontak anvan? E kòman kolaborasyon an fèt? Frè m, L1 frè m, yonn nan jèn atis ki pi, ann di, ki pi orijinal, ki pi real, ke m konnen, ki, ann di, ki pa, ki just, pa gen konpetisyon ant mwen menm avèk L1. E sa ki tout bagay lan pou mwen. Pa gen konpetisyon. Li just, nou zanmi, nou frè, se yon, se grenn atis jèn. Paske m pa yon nèg ki renmen soti, m pa nèg ki renmen al kay zanmi. Ou konprann, m plis lakay mwen, m renmen rete pou kò m. Se yonn nan nèg ke m konn lakay li. Mwen menm tou, m se yonn nan jèn atis ke L1 konn lakay li. Se menm moun, nou pa renmen soti. Donk se, li vin lakay mwen, m al lakay li e konsa. Donk lè n ap hang, nou fè mizik ansanm ki poko soti oubyen kisa ki vibe la lè n ansanm? Many, nou gen, nou potko gen, nou ok Many, nou te gen yon pwojè avan ke nou te di n ap fè, e, men pwojè a nou te twouve l yon ti jan twò, twò lejè. Epi nou di, nou di ok, pandan m al record pwojè on Lanmou Sa Dwòl sou EP a, epi li te tou la, li te tou la, se te, ann di se frè m, se Yeah, yeah, l akonpanye w. Nou deyò, yeah, nou deyò ansanm, se nan menm studio a li record, epi pandan n ansanm, epi M di yo, m ta renmen, m ta mete w sou, m ap mete w sou EP a. M pral soti EP a. Li di m, ok. Li di m ok. Epi m te gon, m te gen yon pwojè avan ke m ba l tande, epi l di, Teddy, m vle nou fè yon bagay. Sa e li menm, li di, m vle nou fè yon bagay kote w ap Teddy e mwen m ap L1. Sa vle di, youn pa pral jwenn lòt. E pa kòmsi li pral jwenn mwen nan tan nan Wi, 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 wi. Se tankou n ap fè de mizik epi n kwaze yo. Yeah. Epi li di m, fò nou fè l konsa, epi nou chita, epi nou chèche yon beat, nou jwenn beat la, epi nou gen videyo kote n ap chèche pawòl yo, n ap chèche tout bagay, ki moun ou ye a. Kote li di m, se yonn nan nèg, m pa t kwè nan pwojè sa a. Jan L1 te kwè nan pwojè sa a. L1 di m nan videyo a menm kote n ap chèche vibe la, nou poko menm gen pawòl ki moun ou ye a byen, li di m, Teddy, sa gòl wi. Konsa, li di m sa gòl. Tcheley te la, li di m sa gòl. Tcheley ap chante tou. Epi, malgre pwojè a fin li fèt, te gen beat la ki pou te fèt kounya, nou te fè beat la kòmsi fò te pase men nan beat la. Pwodiktè a voye yon bagay pou mwen, m voye l bay L1, L1 di konsa, m pa fin twò renmen l non, Papou. Epi mwen m di, ok. M di, m rele pwodiktè a, m di, tout sa L1 di w fè nan beat sa, just kite l fè l. Just fè l. Ou konprann? Fè l, m pa gen rapò avèk mizik sa ankò, m met vwa deja, l met vwa deja. Donk beat lan, L1. Ou pa bezwen kontakte m pou bagay sa, just kontakte L1, voye l ba li, si l renmen l, ok, si l pa renmen l tou, fè sa l di fè a. Epi vrèman vre, L1 te jwenn yon, te menm ale nan studio a, avèk Perfect Beat, epi yo fè beat la, epi li di m li satisfè, epi m tou di ok. That's it, epi w mete l sou EP a. Men mwen wè yon videyo kote ke nou te sou sèn ansanm. Se te yon aza oubyen nou te pwograme ansanm? Nou te nan yon pwogram ansanm, donk li pa t pwograme, yo tcheke l, yo tcheke m tou, li di m, te di m ap jwe tèl kote avè w. M di wi vre. W ap jwe tèl kote tou, alright. Yeah. Men kounye a menm nou monte sou sèn epi mwen wè jisteman ke nou fè yon moman majik ansanm. M panse se yonn nan pi bèl moman paske se avèk yon frè. Jan m di an, pa gen konpetisyon, pa gen youn ap eseye pi byen pase ke lòt. Ou konprann? Se lanmou, lanmou ki fè pwojè a. Donk, m panse lè nou sou stage, e pa sèlman vini pèfòme. Lè nou sou stage ansanm, e pa sèlman vin fè kòb la, pèfòme pou moun yo. Men, ann di nou ap degaje yon vrè amitye epi yon vrè enèji.